Talè misye sot griyen dan sou telefòn mwen, kounye a ou menm w ap griyen dan sou mwen. Ah, e mizilman baz lon e ou pa tèt ou. Ou frekan ye wi. Lòt semèn nan la, yo pral priye pou nou. Yo, mesye, men lejann wi. Sak lejann nan? Ou pa konn nèg sa, frè? Kote l? Yo, dèyè nèg sa gon fanm nan men l, li fè l tou varye, frè. Wè jan misye kole ansanm avè l konsa? Kèlkeswa fanm li gen, li pral tou se fi. Kenbe l pou li sèl. Sa ap chanje jodi a. Kòman sa? Pa enkyete n mesye m la. Sa ou pral fè, e pa sa yo di w. Nou pa pale avè m? Ou pral blese misye mesye. Pa al fè kaka non frè, met jènjan deyò. An jènjan l pran w, e pa. Ah, kaka nan ba yo monchè. M pa konseye w non. Nou pa ka met zòm nan nenpòt sa. Kite nèg la pran plezi l non men. Ajan. Kite nèg la pran plezi l non men. M pa konseye w ale non frè. Yo men. E pa anyen non. Bezwen m mouri pou m pa jwi ti mennaj mwen. Ann ale baby. Bezwen m mouri pou m pèdi ti mennaj mwen.